sa, m deside pou m fè. Oh, Queen, sa e pa zam? Wi, zam. Sa vle di ou nan vye bagay, vye zak malonèt? Ou serye la, Queen? Ou sûr? Poukisa w ap tranble konsa? Sa? Kanpe. Desann tansyon. Ou rekonèt yon ti patnè Philippe Dubois? M serye. Bon kouraj. M pa konn non depi apre lanmò manman m, misye vin ap viv yon vi solitè. Li pa ret sou pyès zanmi, li rete pou kont. M pa konn kote l ale. Ou sûr? M pa konn anyen non. Ou pa konn wè l? Ou sûr ou pa konn wè l? Ti dènye priyè. M pa konnen non. M ap tande w. Ou si w pa konn, ou pa gon kote ou konn wè l menm? M te wè l yon dènye fwa. Apa l ap depale ban m yon dènye fwa. M ap tande w. Sèl fwa m te wè l, li pa t fè anpil pale. Depi apre, m pa konn kote l fè. Sa nan sitiyasyon m ye la a, se ti patnè a ki fè sa wi. Si pa ta gen frè m bòs men, m ap nan misyon m pati, mwen pa nan sitiyasyon sa m ye a. M gen tout pwoblèm menm. Jezi! Se ti patnè a ki fè sa. Sou 15 jou men. Yo banm 5 jou si pa itilize m tire moun nan. Li gen yon sèl ki rele Queen. Se li menm n ap chache. Ou fini? Wi. M pa janm wè l non. Wè la, ou gen pou devwa, pe enpòt kote ou wè l, pou rele m, pou ban m nouvèl, oke? Bon, m pa gen kontak ou. M pa gen nimewo. M ap di w yon grenn bagay. Ou wè vizaj mwen? Ou sezi l nan memwa w. Paske menm vizaj sa ki kanpe anfas ou a, li kapab elimine. M gen pou m ba w kontak mwen. Men fòk sa rete antre nou. Tande? Ou wè si pa egzanp m ta kite sa pran lari, konsekans lan ap sou ou. Ban m telefòn. M pa konn abitye fè sa pou moun non. Misyon kontinye. Motherfucker! Freaking fucker! Faka, faka! Gyèt, nonm lan kòmanse update wi. A di m ap pale ak bòs la la, mwen pale avè l tout an faka nèt, motherfucker, king faka, faka, faka. Oh Lord! I could never think. Drip too hard, for real, for front. Yo, bagay yo update kounya la, pa. Sa vle di la, pa gen telele ankò. Gangster pa fè fraz, chè. Deja jeneral, m jeneral nèt. Shit! Shit together! Is they very happy? Genlè fou wi. Yo manman, ou gentan konn poukisa n kanpe la wi? Yes. Kidonk, demwazèl lan, dil lan pral fèt la, m gentan gen kontwòl tout bagay. Demwazèl la w ap wè l ap pase nan site CS lan, apye l ye. Li gen yon valiz nwa nan men l, e li abiye tou de nwa. E m kwè l gen yon grèf sou nan tèt li. Kidonk depi w kwaze a manzè menn, jan m te di w lan, game zero. Ou di depi m jwenn li, game zero. Kidonk, m konnen w p ap desevwa menn. Pa fè m wont baz. Abòne ou bezwen la, al abòne ak chanèl la. Tankou ou menm. Non, pa pale non, mwen menm ki alèz avè w konsa. M pa bezwen alèz avè w tou non. Kounya la frè, ou bay yon miro Juliette ki pral regle la frè. N ap koze avè w, w ap fè makak. Voilà. Romeo te vle, Juliette potko vle, men kounya m jwenn yon lòt Juliette. Bon m pale avè w non. Tankou ou menm. Nou va rete lòt bò. On bagay djaka woz. Ou pa potko janm. Lele w ap telele chè. Panse panse sa ye. Jeneral pa fè fraz. Koute m pa nan tout bagay sa avè w Tiko, bon m pale avè w. Pale avè m, radote. Kòman fè nou tout leve nou pati, ou leve ou pati tou? A ki cheval? Ou te konn pale fransè menm, sa w t ap fè? Gade, on mal alfa ki devan nou la chè. M ap koze avè w, ou pa vle reponn mwen, ou wè kounya, on bagay djak avèk woz k ap regle la chè. Wè, hein? Romeo et Juliette. Sa w pa t panse ou pral wè nan figi w la. Ou pral wè relasyon nan boul figi w. Bòf! W ap sezi. Ey, an pasan. E pa bèk ou pou griyen non. Ou genlè bliye ak kiyès w ap pale la. Wont pou wont. Wont pou wont. Fò w egri de relasyon m nan. De ki relasyon? Egri pou egri. Ban m di w. Kòmsi m tande Alisha di konsa. M ap pètè pètè la, m ap pale. Se pa mwen menm m gentan pa renmen w ankò la menm. Deja m te renmen w mwen menm. Ou byen renmen m. I love you too. Sa k gen Leti? Bò sa, m remake yon bagay. Poukisa se la ke w fè m vini, alòske ou te ka resevwa m anndan e ou te ka resevwa m nan lòt kay la? E anplis, ou pa ret nan Magwana, se la w vini. Kisa k pase menm? Bon, donk, rezon m fè m resevwa w deyò a, se paske m gon moun anndan avè m, m ap regle yon bagay. Ou fè m sot an kounya, bò sa? Non. Sa m ap regle a pa konnen ou pa ka konnen l non, men n ap jere sa aprè paske m gon lòt bagay m ap jere. Ou konprann mwen? E pou ki rezon ou fè m vin la? Bon, rezon fè m fè w vin la, se paske m gen yon misyon k ap vini la, tout tan m ap fè anndan an avèk moun nan, so m pa konnen, se sa k fè m fè w vin la pou w ka resevwa l pou mwen. Paske m p ap jwenn mwen lòt bò a, m gentan kontakte l deja, m di li la l ap jwenn mwen. Ou konprann? Ok. Men kounya bò sa, m panse ke ou te ka voye enfo yo ban m sou telefòn. Donk, sa pase m pa oubli. Sa pase m pa oubli, sa k fè m pa t gentan di w sa. M rele w nan telefòn, m fè w vin la pito. Antouka, li ki pral fè sa? Bon. M di w I love you, ou di m I love you too. Oh, bon di m li nan kè w. Se pa sa ye. Ban m di w yon bagay. Ou renmen Alisha? Chet, m potko vle afiche relasyon konsa non. Alisha gentan di m renmen avè l. Alisha pral, Alisha genlè pral pale jan m kraze l la tou menn. M tèlman kraze Alisha se 100 kanpe! Son bagay m sezi menn. Premye fwa m fè bagay sa nan listwa frè. Bagay XXL konn ap fè. E li m ap fè jodi a la. Non e pa jodi a non. Depi yè bagay la pase. Ou konprann? Ou kraze Alisha? Mwen bèt cheri. Mwen pa t di w sa non. M gentan konnen kè w ap grenn kanmenm. Poukisa kè m ap grenn nan? Oh, kè w pa ka pa grenn. Gwo kè ap touye w. Kè w pa ka pa plen. W ap gen gwo tèt. Ou gen pou tèlman egri de relasyon sa. W ap tankou yon twalèt yo pile nan manifestasyon. Tèlman w ap vin, w ap vin bay. Epi a ki lè w ap pran w la? Epi tou, m pa wè sa Alisha renmen an la non. Sa l wè nan ou? W ap fè m la cheri. Bon, w te renmen m konn. M te renmen w, ou te renmen m oubyen m te renmen w? Je t'aime aussi. Wi. Kòmanse ban m kè plen la. Kòman je t'aime aussi a? M te di w je t'aime. M pa di w relasyon ap kòmanse ba w kè plen? Pa relasyon an non ki ban m kè plen, ou menm. Pa vre cheri. On dog boy ki kanpe devan w lan. Badman. Ou jan wè m ap fè fraz? Non monchè. M pa nan fè bagay sa yo. Paske chak pale m pale, bal m lage nan kòlèt mwen menm. Chouchou. Men mwen moun li poko tire avèl non. Sa w panse? Li poko janm fè ti manti sou mwen non. Dizyèm mo m ap fè nan lis mwen. Dizyèm mo m ap fè. Wè la m sou 32. E ou k ap dizyèm nan cheri. M pa bezwen pè. M pa bezwen pè non. Tout bagay sou kontwòl, ou sou lis mwen. M konprann sa w di an wi bòs la. Men si tout fwa lè m rive m pa jwenn li? Donk, si tout fwa lè w rive ou pa jwenn li, ou pa bezwen enkyete w, l ap gentan pote l ban mwen. Donk, avan l rive, si l ta rele w, w ap fè l, w ap resevwa l la? Yeah, m ap resevwa l la. Ok. Se sa w t ap di m? E sèl sa m t ap di w, ya di m pa t gen lòt bagay m t ap di w. Fè sa k fè m te pran w. Epi tou m pa kwè w tou non avèk ou kraze Alisha la. Ou pa kwè a. Ou pa menm di w konsa w ap di m ou pa kwè. Paske w konn abitye bay manti. Epi tou m ap poze Alisha kesyon. Kòman w ap di Alisha sa? M ap di l sa. Ou pa kwè non menm. Se jis yon rèv m t ap fè. Ou konprann? Se yon rèv m ap fè men mwen m ap tounen ap kraze Alisha. Kounya la menm wè m tou di w sa menm. M potko vle mete l okouran non. Kounya si m pa t di l m t ap di l sa la. Ou t ap plen ma manti, pa vre? M t ap kraze l nèt cheri. Ou t ap, bon ou pa kraze l, ou t ap kraze l nèt. M bliye men, ou konnen memwa m fese menm. M bliye. Padon tande. Malgre sa m ap di w sa la, fè l fò kite fèzè. Kilè w konnen de relasyon egri, ki fè w ap fè tout sa yo? Pou m ale kite w la tande, pou m pa fè tèt. Bye bye bebe. Bonne nuit. Dayè m son bad man, Izolan non. Dayè m son bad man, Zeko alèz. Waw! Yo piti! M te, wi, e ou menm m ap chache la, m te byen bezwen w frè. M te byen bezwen w frè. Ki prè ti dlo sa? Ki prè ti dlo sa frè? Ki prè ti dlo sa frè? Ou wè, ou wè kaka w fè a frè? Ou konn sa w fè a e baz? Konn a boule m ou konn sa w fè a. Yo, wè ou mechan menn. Ou pa ka mechan konsa menn. Ou konnen bòs ou a menn, se yon vye bòs li ye menn, kounye a ou fè nou ap di l ap ban m kòb, kounye a la menn ban m yon bagay ou konnen gen konsekans dèyè kounye a w ap vin di konsa, yo piti, yon ti dlo, ou te ka fout tchwe m tou, sa fout se pa pwazon ki gen nan dlo a, fout bezwen tchwe m menn. M te di w konsa m bezwen kòb nou, yon bagay menn, e pa ou te fout ban m bòs ou a non. Wè papa, m ap vin la, m tou touye w frè, gyèt manman, di dènye mo. Katye konsa epi tou m sot sou do la pa fè m. Ou pa lè moun nan pou tire l. Yo, yo, e sa m ap di w? Ou gentan konn kijan de jan bagay w ap mennen, m te di w sa, m te di w nan vòlè w ye. M te di w sa frè. Ou fout ban m yon bòs, kounye a w ban m bòs la kounye a ban m yon misyon pou m tire moun. Remy! Wè sa w di a la? Wè sa w di a la? Wè si fanm nan nan men w, wè pandan w ap fè tèt avèk paw la, wè si nan men m m t ap kase pye w, m t ap fout ou de bal nan pye. Poutèt sa w ap kase pye w. Wè li frè, wè depi sa nan men w brother. Wè depi sa nan men w frè. Ou se yon gangster frè. Ou se yon G bad man. Ki k ap fè la menm? Vin kote m wè, esplike m sa w ap esplike m nan frè. Kisa k pase? Si m ka ede w m ap ede w. Ou vin la menn w ap fè makèt makak menn. Gangster w ye menn, bad man ou ye frè. Wè depi sa nan men w frè. Ou pa menm moun nan ankò. Yo wè ou mechan. Wè la banm di w, wè sa k nan men w la? Yo pa menm frè, pa menm. Wè la pa lapolis. Wè la pa lòt moun ankò frè. Anben, Jere sa brother. Men, e sa m ap di w menn, ou vini ou te kwaze avè m, ou ban m yon vye manti menn. Ou si yon nèg ki ba w, yon nèg ki ba w kou tire, ou tire moun nan epi e nan gang ou te ye, ou te fout nan vye bagay menn. Kounye a ban m di w menn, ou imajine w menn, kounye a la m al kote yon bòs, bòs la ban m yon anvlòp, li ban m de prensip, 5 jou sèlman, se konbyen jou nou ye la menn? Si 5 jou a pase, menm ou menm yo ka bay misyon pou tire m, pandan m kanpe anfas ou a ka fè tèt mwen. Yon jèn nan sa ki la menm? Ay jèn a jèn menn, sa k genyen menn, n ap bare menn. Oh. Mesye nou an gran bò isit la wi mesye. Ah monchè menn. Nou pa bay gangsta respè menm. E bon ti jèn ou ye menn, e bon ti jèn m ye. Sa k genyen jèn a jèn menn, ann pale menn. Nan ki paj? Ann pale monchè, bagay serye m ap pale menn. Ban m di w non menn. Yo, avan tou papa. Fò byen tou menn. Ou pa ka vin la menn wap vin santi fò sou moun konsa menn. Non menn. Men peyi a k pa bon wi menn. M gen dwa konprann ou nan lari a depi maten. Sa ka rive. Men tout m ap fè nan solèy jan m ap pede mache menn. Ki fòm gen tan pou bay sa menn. Ah monchè menn. Ou pa janm pran sa tou? Ann pale monchè. Ou nan gè. Sa menn. Ann pale radote m ap tande w. Yo banm di w. Wè ti grenn mawon sa, bèl ti grenn mawon, bèl ti lavi. Achte l trè chè. Wè la, m vin pase w li. Nenpòt sa w ban m la, m ba w. Kot bèl ti grenn mayo a frè? Ah monchè, gade mwen, bon pwodui mwen, men. Pwodui chimik. Bay chouchou sa. Wè depi w mete l, ou fè de fanm. So, tande, tande m byen frè. Li tou bon. Paske menn, jan m wè w la la, m wè w sanble avèk yon twalèt yo pile nan manifestasyon menn. Èske grangou grangou? Ah, sa pale la menn, yo, e grangou m grangou wi menn. Ah, mwen menn, lè jèn a jèn menn, ou konn jan bagay yo di menn. Yo wè l tou bon wi frè. Mwen m banm sa w ap banm nan la w tou fè li frè. Bèl ti atis. Ah, monchè. Se mwen k ap vann ou li. E grangou m grangou la fè m ap pase w li. Frè, mwen nan sa w ye a vre men m vle ede w frè. M vle ede w. Mèsi anpil, mèsi davans frè paske jèn yo pa twò gen anyen y ap fè nan peyi a. E sa m renmen, e sa m renmen. Se aktivite w. Men, fason m vle ede w la menn, m p ap ka achte l non, m ap sezi l. Kòman w ap sezi l la menn? Gad jan. Yo pou evite mache menn, pou evite santi fò, paske pou m santi sant ou mabyèl nan wout la menn. O gad jan misye dòl. Yo ban m ba mwen non, mi ki bagay gad jan misye frekan mesye. Paske mwen m bezwen vi mwen, m pa bezwen vi pa m lan. Sou konbyen jou la? M sou 2 jou la frè. Si m pa fè misyon sa sou 5 jou m ap mouri menn. Ou ka konprann bagay sa menn? Poukisa ou stil rete wap pale, ou pa aji pito menn? Wè banm di. Kijan m pral fè aji la menn? Nan lari menn, yon moto ap fini. Kijan m pral fè aji la menn? Wè li, sa m di w la? Wè vèk sa nan men w la frè. Ou pa sipoze pè pèp a. Gade wè li wè ou wè moto, wap rale, wap sere. Wè li frè, ou sipoze gangster, GG, dandan. Epi wè li frè, wè li, ou se yon piti ke m apresye anpil. M ap ede w fè misyon. M ap ba w pakou tout nèt. Esplike m sa k pase. Kijan bòs la ye? Se ban m, se ban m, se ban m anvlòp la. M jwenn kòb vre, se vre. Men m poko ka manyen yon goud nan kòb sa la frè. Paske m gentan konnen mwen, aprè kòb sa la, e li pou yo jwenn, pou yo fè antèman m. Paske mwen m gentan konnen mwen mouri deja. Paske mwen m pa wè kote m pral jwenn nèg sa. Paske m pa janm ap mache m pa janm twouve yon moun konsa sou wout mwen menm. Wè foto a, mwen fin gade l epi m boure l yon kote. Sa vle di m pa konn moun sa menm ni an pent ni an penti. E jan m wè figi jan m wè nèg sa ye a la nèg sa nèg sa pa non krèk. Chaje full? Chaje la wi baz. Sa m fè avè l? Nèg la ban m yon zam, sa m pral fè avè l? Wè la, bò sa te ka fè pi bon bagay li te ka fè pou ou la. Mwen di mèsi. Chaje full. Pi bon bagay? Epi ou fè yon gwo erè. Wè foto a, ou pa t sipoze mete l lakay ou menm. Paske a nenpòt kèl moman ou ka ap mache ou jwenn misye. Pa mwen nou, ou ka jwenn misye dwòl men. Gade yon bagay, misye pa. Gad jan misye dwòl, papa. Bon, bon, gad jan misye fre. M pral pise sou kadav ou la. Kòman, kòman sa? Bezwen tranble non. Wè la m pral pilonnen kadav ou. M pral fè poul kaka sou kadav ou la nèt. Yo, e jwe m t ap jwe, men. Yo, e kado m pot mara fo kado, monchè. E ti jèn a ti jèn, monchè, m ka jere sa, men. Frè m, frè m. Pa bezwen vyolans tou sòf. Pa radote, pa radote. Jeneral pa fè fraz, ok. Jeneral pa fè fraz. Sa vle di, reban m kou a ankò fwa. Wè, depi ou pa reban m kou a, m ap pete yon grenn bal nan bèk ou. Sa w pral fè la? Antouka, e pa nèg yo pa bay moun respè. Ou ta pral ban m kou ankò? E pa ou ki di m ba ou l, men si m pa ba ou l, w ap tire m, men. Stop, tande m byen. Pwochèn fwa ou wè yon gangstè konsa nan lari, jan de bat bann sa yo, nèg ki pa manyen anyen frèt sa yo, pa pran chans pou fè kaka sa yo. Yo! M pral ba w kontwòl misye. Kòman, kòman ou pral ban m kontwòl misye a men? Kòman ou pral ban m kontwòl li a? Bon, w pa konn moun ou pral ban m kontwòl li. Foto a nan men w. Bon sa w fè? Wè pita, m ap tann ou. Sou plas la. W ap montre m, pou w ka montre m foto a. Avan w fin montre m foto a, m ba w tout kontwòl. Paske mwen menm pa gon moun m pa konn nan zòn nan. Pa konprann, de wè si se nan geto voye w, nenpòt kote voye w la m pa ka pa konnen l. M ap vini. Apre sa, mwen wè sa w fè a menn. Janm fè l ankò. Paske mwen menm, si mwen menm, se mwen menm ki te fache, m te vin gade zam nan sou m t ap fann tèt ou deja. M ap tou fann tèt ou menm. M ap tou fann tèt ou menm. Bon, men nèg la, w ap mouri kounya. Se ou menm. Touye m! Yo, m ale tande, m ale. Kisa w ap tann pou touye m? Wè li menn, sa fè m toujou la y ap travay ti pelikè men. Yo, konnen w pa konn mwen. Sa k nan tèt mwen, se nan pye m li te, m ta pran pou m pete kouri men. Paske bagay nan tèt mwen yo twò lou men. Kounya la, kounya la pou m gen yon pwoblèm menn. Pou m gen yon pwoblèm konsa menn m ap chache sè m. M gen sè m pa janm wè. Kounya manman m ankò, manman m jis mouri m pa konn anyen. M a la rechèch de manman m bagay sa kounya pou kounya pou mwen met yon lòt pwoblèm ankò men. Yeah men. Frè, ou a kòb ou te bezwen? Ou a kòb nan men w? E nan sans sa menm. Kòb sa, m bezwen kòb la nan sans sa menm. Arache rad mesye. Yo, yo, m lage tande men. Mèsi, mèsi bokou. Mèsi bokou. Nèg la bezwen kòb. Yo voye w kote pou fè kòb. On ti bagay tou fasil. Ou mennen parèt ou fizye yon moun epi kòb ou pou ou. Nèg la fè yon pakèt makak, fè yon pakèt stil. Li ka ti felikè e men. Èske m gen zam mwen konn fè de, mwen m fout li de plon nan pye. M fè kite, m fè kite sòt. Ak depi m tande. Yo, genlè jwèt zam ki nan men w la men. E kon vye jwèt zam k ap fè m pè a non men, gad on bagay mesye. Gad misye mesye, on vye jwèt zam ki nan men misye, misye ap ranse konsa. Yo banm ba w papa. Jwèt zam, yo deplase men. Oh. Kòman m fè rate misye la menn? Bon akademi a pa bon monchè, akademi a pa bon paske kòman m fè kòmsi lè m met bal la nan tèt, lè m met zam nan nan tèt misye, bal la e anlè l tire menn? Genlè e jan yo ban m fòmasyon an tou wi. Lè w met zam nan nan tèt nèg la menn, anlè l ap tire. So e anlè m te met zam nan pou m te ka tire nan tèt misye. Fò m al repran fòmasyon an. Misyon an fini.